Hi mes amours, kòman nou ye? Ti Machin tounen back nan kay la avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a guys, se yon ti tè prank m pote pou nou mes amours. Nou konnen depi nou wè m pou kont mwen la, nou gentan konn sa m pote pou nou mes amours. Kote jodi a m pral prank bèlmè m pou m wè reyaksyon li guys. Anvan m kòmanse avèk videyo sa mes amours, m ap di nou abòne a chanèl la, like, pataje videyo yo, envite zanmi w, fanmi w vin abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt. Ou menm ki poko fè pati team sa, degaje w, m pa wè sa w ap tann ankò pou fè pati team sa. M ap tann nou an foul pou nou abòne a chanèl la. Mes amours, mèsi anpil, mèsi anpil, anpil, anpil pou nou menm ki gentan abòne avèk chanèl la. M ap lage videyo sa jodi a guys, yon ti tè prank. Prepare nou, m pral prank bèlmè m, m pral prank manman mari m. M pral kòmanse a videyo a, rete branche. M pral rele l nan telefòn, guys, l ap viv Ayiti. M pral rele l nan telefòn. Lè m kòmanse a videyo a, n a wè ki prank m te pote pou nou. Telefòn nan ap sone. Hello? Mada! Mada! Alo, cheri. Mada! Machin bezwen pale avè w, tounen. M ap pase w li, cheri. Ok, frè. Alo? Alo, Mada? Alo? Kòman w ye la, Mada? Kòman w ye, pitit fi m nan? Mwen byen, Mada cheri m nan, e ou menm? Mwen byen, ou menm? Ah, m la, m poze. Mwen byen, cheri, gras a Dye m byen. Kòman lòt moun yo ye? Wi, m poze m tou wi, pitit. Tout lòt moun yo trè byen wi, gras a Dye. Ah, m te rele w la, ou Paul, m te bezwen di w. Tout moun trè byen. E moun pa. Wi. Sa w ap fè la? M pa fè anyen non, kite m ap fè pou Ronald ki di m li frèt. Oh ok, enben Ronald malad? Ok guys, m pral prank bèlmè m, m pral rele l, m pral rele l back pou m di l, pou m di l konsa. Kontinye, kontinye wè sa k pral pase. Mada! Alo? Ya, telefòn nan te ap ban m pwoblèm. Ah. Ya, e sa fè w apèl la te koupe a, wi. Wi, e sa fè m ap rele w. Ya. O, m rele w la, on plent, wi, m vin pote w la. Wi. Yè w te pale a Rony? Wi, yè m te pale avè l, wi. Nan ki lè? Yè aprè midi. Wi, yè aprè midi. Yè pase yè m al travay. Alo? Alo, m ap tande w wi. Yè m al travay, lè m vini, m pa t jwenn li la. Kounye a la, lè m rele l, menm apèl la li pa t vle pran. Byen ta, lè m vini, m vin antre lepòt 2 zè di maten, m pa t jwenn li. Kounye a la, pede rele, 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 li pa janm vle pran apèl la. Lè l vin kite yon mesaj, mwen di yo sa m gen, m rele l konsa. M nan m vin, m pa okipe l, m vin al menm legliz m pa ale maten an. Alo? Mezanmi, telefòn sa baw pwoblèm. Ah, telefòn nan tèlman ap banm pwoblèm manda e chanje m genlè ap chanje l wi. Telefòn nan pa vle rete ouvè. Ah, lap chanje wap chanje l, lap bay pwoblèm. Tèt chaje nèt wi. Ya manda. Kounye a li pa janm vini. Wi. Kounye a 8 è, kounye a li vin parèt nan 9 è di maten, maten an la. Lè m ap pale avè l, li di m o sa m gen m ap pale avè l konsa. On pakèt, on pakèt pawòl l ap pede di. Guys, m pa ka kenbe ri. Ban m kouto a. Kounye a la, lè m gade m wè l pran de twa rad li met nan yon valiz, li sòti, l ale, li di m o l kite kay la ban mwen, li pa janm tounen. Oh oh. Li kite kay ba ou li pa janm tounen. Sa k pral misye la? Li pran de twa jou met nan valiz li pati. Wi, l ale, li pa janm tounen. M ap rele l, li pa janm pran telefòn nan Mada, li pa janm pran telefòn nan. M kite mesaj pou li, li pa janm. Wè depi wè aswè, m ba l aswè la Mada. Depi wè l dòmi deyò aswè a la, li mèt, li tou pa nan kay la ankò. Ala! Li kite kay la, lwa m tounen. Oh, bon, li di m kon, li di m konsa li kite kay mwen ban mwen. Oh, l ale, li kite kay mwen ban mwen. Oh, oh. Gade yon moun, mezanmi. Depi kilè Rony te gen foli pati kite kay la? Li gen twòp zanmi nan Amerika, e twòp zanmi l vin genyen. Oh oh twòp zanmi an America. Twòp zanmi pou moun ap pati wap di wap ale ou kite kay ou a. Oh si zanmi ap pran tèt li. Bon moun nan ap antre a 8 è 9 è di maten lakay li hein. On moun ki gen madanm nan kay e se bagay pou wap fè. Non. Ou rann menm legliz m pa ale maten an. M pral rele l pou m mande l sa k pase l. Oh map pede rele l rele l rele l m pa janm jwenn li. Depi w wè wè l gentan 8 è 48 la depi w wè l pa vini aswè a la li mèt tou pran tout ti kòm li kòmanse bote yo li mèt tou pran tout l ale. M pral rele l. Si w rele l manda e tou wap pèdi wi li fèmen telefòn nan wi. Si w rele l e tou wap pèdi li fèmen telefòn nan wi. Li fèmen telefòn li. Wi. Nap rele l sèm map rele l. Ou pap jwenn li pase mwen m pede rele l yo di m telefòn sa fèmen telefòn nan pa bagay li fèmen telefòn nan. Sa se frèl kap pale la mezanmi. Oh wi frè depi yè wi depi yè li antre maten an a 9 è 8 è konbyen pral 9 è li rann bal legliz maten an li antre antre l antre li pran rad li poutèt map pale avèl li pran rad li l ale li di m ol kite kay la ban mwen. Pa okipe l lap vini. M pa la sè a la frè depi wè l pa vini demen si l ta parèt la li mèt tou pran kòm li kòmanse bote l mèt tou pran tout l ale. Se pa vre sèm e mwen wap met devan pou wè mach mwen. Bondye ou map met deyò pou mwen mach ou. Non m pap di anyen bagay sa, m pa di anyen. Kòman ou pa ka di, oh non frè, sa m serye wi gen de bagay, ou wè tout tan lap pede fèm fèm, sa m serye. Non, m pa ka antre nan bagay sa menm, e moun pral konn si w serye la, paske lap lèl vini wap konnen si w serye, lèl vini pase men nan tèt ou la wap di w pat serye. M pa antre nan bagay sa yo menm. Oh, ou pa antre nan bagay sa yo, map pale pou serye avè nou, nou di nou pa antre nan bagay sa. Manda, manda kap pale wi, sèlman map rele li pou manda, map rele l plizyè fwa la si m pa jwenn li. Li fèmen telefòn nan, menm manman m eseye rele l, nou tout rele sou lòt telefòn, li fèmen telefòn nan. Sa le zanmi l genyen l al pran plezi l. Sèlman m ta swete l pran plezi a byen depi w wè l antre demen si Dye vle la, li pa ta antre aswè a li mèt tou pran ti rès rad yo l ale. Ayè depi yon moun nan lari li pa fè sans. Yè, yè li, yè li rele, yè, yè. Epi yè aprè midi nou nap pale avèl la wi, li kouche lakay li nap pale avèl. Yè m nan travay la, li pa, li pa menm ban m yon ti kòl menm. Li pa rele m, li pa anyen, lè m vini, lè m vini m mande Woodley pou li, Woodley di o papa l pati, li pa konn kote papa l ale, maten an la l antre a 9 è di maten. Lè l antre a sou diskisyon l antre, li tou pran ti rad li l ale m pa konn afè l. Ou pa kenbe l sèm, lap vin jwenn ou, lap tounen vin jwenn. Mwen menm lap tounen vin jwenn, depi wè demen si Dye vle li ta vini li pa vin aswè a la. Li mèt demen si li mèt tou vin pran ti rès pake a l ale wi. Apa w di mwen, apa w di ou menm lap tounen vin jwenn sèm. E vre? Anben, anben si m ta, si m ta asepte sa lap fè a, si m ta dakò sa lap fè a, konnen, konnen m pi mal pase l. Al pran gode a pou mwen. Lap vini, li ka fè yon ti kole, apre sa lè kole a desann li tounen, e sa l fè. Oh! Anben pito se vre Chris. Sa vle di anben son piyay. Sa vle di lè w vle ale w ale, lè w vle tounen w tounen. Ou wè travay misye. Epi e mesye w rele l toujou, e mesye w rele l. Ou wè travay li. Voye vwa ba l. Telefòn nan fèmen frè, voye vwa bon pa online telefòn li fèmen. Tout talè mwen anliy sou Facebook wi. Anben, genlè talè m pede rele l, li fèmen telefòn nan. Li fèmen telefòn nan pou m pa rele l. Talè m annik sou Facebook. M te rele l, li pa di m. Talè m sot ekri sou Facebook, li fè m repons. Anben, m te rele l, m pa t ka jwenn li. Bon. Kapab e lè li konekte ou rele l. Sèlman manda, m ta swete lè w jwenn li pale a misye pase sa l ap fè a l pa bon, li pa fè sans, lè w gen madanm fò w konn kòman pou jere sa. Depi m jwenn li m pral kase met nan men. Manda, m pral fè manda kase met nan men nonm nan la. Ya m konnen manda ap kase met nan men l. Bon depi m jwenn li m pral kase met nan men l. Li genlè panse l ap vin chita pran fanm, vin pran fanm nan America la, vin pran fanm sou mwen la. An, e sa m konnen, m konnen ou pap kite bagay sa fèt. Ebyen sa fè m di w m pa rantre nan bagay nou an. E vre, depi l pa vin aswè a vre frè, demen se mèt pran ti rad li wi. E pou m konnen manda e pou manda l kase met nan men l. M pa bezwen demanti w, m konnen e pa vre. Al rele l, al gade pou wè se la kilè l te online la. Anben talè manda ou bon m pat jwenn li epi kounye a w pral kouri rele l. Non, m ap gade a kilè m kite mesaj pou li. Li konnen m toujou rele l nan lè sa yo pou m pale avè l. Anben sa fè m di w sa ou pap li pase depi talè a la m ap pede m rele l sou telefòn manman m nan m pa jwenn li. M rele l sou telefòn Anderson, m rele l sou pa Woodley a m pa jwenn li. Li pa pran, li pa jwenn li fèmen yo di telefòn sa pa sèvi. M rele l sou apèl menm wi yo di telefòn sa pa sèvi. Li fèmen. Gade w non piti. Bay ri wap ri riche. Lap vin jwenn ou cheri. Bon mwen m gen e pa si m konnen lap vin jwenn ou ki fè e ri m oblije ri. Bon m pa la mande tande ou menm ou wap pase m nan betiz la ou genlè panse pa bagay serye map pale a menm. Cheri wi, kòman pou m fè pase w sa bon m konnen lap vini e si l ka ret deyò. La moun nan ale nan vakabon l kounya la ou di lap vini. Kote lap vini an? E pou lè la fè vakabon vre mwen menm depi m jwenn li la se kase m pral kase mit lan bral mwen pa nan jwèt avèl m pa nan jwèt avèl m pral kase mit lan bral. Yal fè yè swa m pa janm dòmi m la map siveyel li pa janm vini m pa janm dòmi m la map siveyel pase m pap dòmi toutan l pa vini m pap dòmi vre. E pou te rele m pou te di m sa. Sa w konnen depi maten map siveye si w anliy m wè w pat anliy. M tande, si w te menm kite mesaj mwen konnen sa fè m pa pli ouvè paske m pa gen, m pa gen chay, m pa gen, m pa pase dèlko, m pa gen gaz, m poko gen gaz la, e sa k fè m pa. Ya la se m di konsa e nan aprè lè m vin kite w mesaj. Menm li m pa gen, menm li m pa gen. Lè m ouvè yo, tankou lè m ouvè e lè m bezwen m pale avè nou, m mande nou kòman nou ye, anpi m pa ouvè anpi m fèmen ankò. Ok. Ya bagay sa banm pwoblèm anpil pase m sezi pase m pat panse si Ronit ta vin konsa m sezi. Sa pa mari sa pa mari pam nan sa pa mari pam nan ditou ditou mari pam mari pam nan vin deraye. Talè oh sa w gen w prese konsa. E m prese m mezi l tounen vin jwenn ou pi rapid la m gentan konnen w pap dòmi la. Pou l tounen vin jwenn mwen pi rapid, mwen menm, moun nan vini l fè zen avè w, li joure w, li di w konsa l ale, l pa bezwen w, kounye a la ou pral, ou pral, ou pral fè tèt ou cho pou li. Tèt li cho. Bon sa yo di m la wi. Tèt li cho, mande l konn sa l ap fè a byen. Tèt li cho. Li pat pran vès li. E pa vre, gade, gade la gad kote w ye, e pa vre. Li gade kote. Manda. Gade kote w ye. Li gade kote w ye, gade kote w ye, e pa vre. Manda. Manda, e pa vre, non, e prank nan bezwen prank ou. On video map fè met sou YouTube di pral prank manda pral wè si. Rony kouche la wi. Rony kouche la e prank de mesye prank. Manda di mwen pral Manda di mwen pral kache. On video. Men lap dòmi. Men lap dòmi la wi. Ou konnen, ou oh, ou konnen depi yè swa. Ou konnen si m te fè sa depi yè swa, m tap kòmanse sono, sono, sono. Menm mesaj ou tap jwenn. wè, tande. Mwen m te pou te kite nouvèl la pou mwen, mwen depi m te fè yon ti ouvè, m t ap wè l, m t ap kase met la, m t ap rele. Paske chak apremidi nou toujou ap sone, menm lè l nan travay li, nou konnen kou l fè 7 è yo, nou tou, li konn fè yon ti pale avè nou, nou konn, nou toujou sone. Anben m prank ou manda, m pran w jodi a. Wè avè m te prank manman m, jodi a e ou menm mwen pran. E video m ap fè pou m met sou YouTube. Ou mèt di ti Macheline, ou mèt di ti Macheline pou yo tande w menm. Ti Macheline. Manda e si w pa pran. Manda pran vre, ou panse e vre, pa vre manda? Ti Machin, ti Machin. Manda panse e vre wi. Ey, Riche! Riche panse e vre wi. Hein? Nou konnen se vre, nou konnen mache la, mache vre. Ebyen, fèmen m t ap fèmen pou m te rele Sinyòl, pou m di Sinyòl rele li sou telefòn li an pou kase met nan men l, paske m t ap kase met nan men l. Oh, manda menm Sinyòl t ap gentan di w sa tou paske m t ap gentan nan nwit lan m t ap rele Sinyòl. Wè valè manti bay sou frè m, sè m. Wè valè manti. Ba la, li konnen m ta pral fè prank lan sou fanmi la. Bon, lè m di m pral fè prank lan, li di bat pou pa tou rete kè manda mwen, tande. Bay kouche la, li tande tout sa m ap di yo. Li tande, li tande la e la l kouche, li kouche bò kote m nan. Enben frè m pral fèmen videyo a, m ap retounen rele manda. Enben ok. Ok. Wouyy mes amours, wè. Se Moina. Moina panse bagay serye mes amours. Ok. Se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a guys. N a wè back nan yon lòt videyo. Avan tou, abòne a chanèl la, like. Si nou te renmen videyo a guys, fè kè m kontan. Like videyo a, kite yon kòmant pou mwen anba videyo a pou nou di m si nou te renmen l oubyen si nou pa t renmen videyo a.